Hi guys, kòman nou ye mes amours? Kòman nou ye Ashley family? M tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Guys, mes amours, m vin fè yon ti pale avè nou jodi a guys. M konprann kòman jou yo te ye pou nou mes amours, kòman tout jou yo te pou nou, moun Ayiti m yo. M konnen nou nan tristès, m konn sa. Men Bondye ap fè chemen pou nou, ok mes amours. Ya guys, m te vin di nou rete fèm, rete djanm nan non Jezi. Bondye ka fè tout bagay mes amours. Anpi m te vini, m te pote yon ti videyo pou nou. Avan m kòmanse ak videyo sa, m ap salye chak grenn moun ki sou chanèl mwen an. E ou menm ki pral fè pati fanmi sa, m ap di w welcome, welcome, welcome. E m ap di w mèsi davans dèske w chwazi fè pati fanmi Ashline Family. Ok guys? Ou menm ki poko fè pati a tou, m ap di w sa w ap tann. Paske Ashline Family gen anpil bèl bagay sou chanèl li a. Ok mes amours, pa bliye pataje videyo mes amours, like, abòne, kite yon voye yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne a chanèl la. Se Ashline Family. Ok guys, nou pral antre nan videyo a. Ping! N a wè talè. Ok timoun, m tounen back avèk videyo a pou nou mes amours. Sa m vle di nou mes amours, pa bliye 7 out se birthday mwen. Se birthday Ashline Family. Ok guys, m pa ka tann. M pa ka tann. I can't wait. M pa ka tann timoun. M pa ka tann pou fèt mwen vini. I can't wait. Ok mes amours, mwen ap fè yon challenge. Non, m ap bay prim. Ok, challenge. Moun ki gen plis, moun ki ban m plis abòne a, ap jwenn 30 dola. Ok, premye moun nan, m ap bay 5 moun prim. M ap bay 5 moun kado. Wè pou fèt mwen, nou pou ta ban m kado, mwen pral ban nou kado. M te lage videyo sa deja, m ap relage l ankò mes amours. Pase m vle nou genyen mes amours. Premye moun nan ap jwenn 30 dola. Kamera m manke tonbe guys. Kamera m manke tonbe timoun. Talè timoun, talè, talè. Ok mes amours, li bon la. Ok, sorry. Premye moun nan, m swete nou wè m byen. Timoun. Premye moun nan, l ap jwenn 30 dola mes amours. Dezyèm moun nan, l ap jwenn 25 dola. Twazyèm moun nan ap jwenn 20 dola. Ok? Anpi, katriyèm moun nan, l ap jwenn minit, senkyèm moun nan ap jwenn minit. Premye moun nan, k ap jwenn 30 dola, pou pi piti fò ban m 20 moun ki vin abòne a chanèl la. 20 moun, 15 moun. Dezyèm moun nan, m pa gen pwoblèm pou piti, ou mèt ban m 10 moun, 8 moun. Twazyèm moun nan, ou mèt ban mwen 5, 4, m pa gen pwoblèm. 5, 4, 6, 7, 8 la vini tou, ok. Katriyèm moun nan, w ap jwenn minit. Senkyèm moun nan, w ap jwenn minit. Ok, mes amours. Moun ki ban mwen plis la, li nan lajan. Moun ki ban m pi piti a, ou nan minit. Ok, mes amours. E sa m te vin di nou jodi a, guys. Sa m te vin di nou, pase m pa fè videyo sa twò long, pase se sa m te vin di nou. E m vle di nou tout timoun, rete fèm, lapriyè. Moun Ayiti m yo, pa dekouraje. Toujou rete fèm, lapriyè. Bondye ka fè tout bagay, mes amours. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Anplis timoun, tanpri ankouraje mwen, pataje videyo pou mwen, abòne avèk chanèl la. Hello! Abòne a chanèl la, pataje videyo, voye yon zanmi w, yon fanmi w, vini abòne a chanèl la. Timoun, sa fè nou wè m voye menm zelo a, se paske m chita sou galeri a, bò lari li ye. Ok? Kounye a la timoun, pa bliye fè sa mes amours. Pa bliye, voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne a chanèl la. Anplis, sa m te vin di nou ankò timoun. Wi, se sa m te vin di nou. M pa p ret anpil, m pa fè videyo a twò long. M pa fè l twò long. Yon fason pou nou ka jwenn tout enfòmasyon ke m di yo avan 7 out. E depi nou fè sa vre, anpi men sa m t ap bliye di. M bliye di nou sa. Moun ki ban mwen abòne yo. Lè moun nan fin abòne, l ap di se entèl ki voye li. Anpi mwen menm m ap save li pou lè m ap bay prim nan pou m ka konnen entèl te bay, men valè moun entèl te bay, m ap moute live. 7 out fèt mwen an, m ap moute live pou m di men tèl moun ki genyen prim nan, men tèl moun ki pa genyen, men tèl moun ki bay valè moun, men tèl moun ki pa bay valè, plis, ki pa bay valè moun, ok? Mes amours, m espere nou konprann sa m di an. M ta renmen tout moun genyen, m ta renmen nou genyen. Moun, m ta renmen nou jwenn 30 dola sa, m ta renmen nou jwenn 25 dola sa, m ta renmen nou jwenn 20 dola, m ta renmen nou jwenn minit lan. Ok mes amours, degaje nou, pataje videyo a, voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne, anpi pou ka jwenn mini paw la. Nou tande mes amours? E pa yon grenn abòne m di nou non, ok mes amours. Anpi dimanch si Dye vle m gen pou m live ankò guys. M fèk sot lage yon live la, si nou ta wè la menm rad la. M fèk sot lage yon live, m te live. Ya, m gen pou m live ankò, m ap bay 2 moun, 2 fanatik mwen minit. Men fanatik sa yo, y ap ban mwen, y ap pataje videyo m pandan semèn nan. Anpi pou moun vin abòne avè m, m pa bezwen anpil moun. Depi ou voye moun nan vin abòne avè m, dimanch si Dye vle m ap live, m ap chwazi 2 fanatik ki bay, ki voye moun vin abòne ansanm avè m nan, ki vin, ki ou te pataje l pou mwen, m ap ba w minit lan. Ok mes amours? Pa gen pwoblèm. Ok timoun, sèlman rete, moun Ayiti m yo, pa dekouraje, rete nan lapriyè, Bondye ka fè tout bagay. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ok? M konprann nou an tristès, nou pèdi prezidan nou. M konprann sa. Men, Bondye ka fè tout bagay. Ok, timoun, kouraj. Ok, m swete nou kouraj. Ok, e sa m t ap di nou sèlman. Pase m pa... Ok, that's it. E sa m t ap di nou anyways. Ya, timoun, m prale. M p ap rete anpil, mes amours. M p ap rete anpil. E sa m te vin di nou, mes amours. E nou mèt rete fokis. M ap lage videyo pou nou trè byento. Pase m vrèman bizi. M pa tèlman gen tan pou m lage videyo. Men m ap fè sa pou nou. M ap lage ti prank pou nou. M ap lage videyo pou nou. Tèt te sou manmi, m ap fè ti prank. Nenpòt moun jwenn anndan kay la, m ap mè fè yon ti prank sou yo. Pou m lage pou nou, m ap lage vlog. M gen yon nouvo abòne m la ki sot mande m yon ti vlog kote m ap manje. Menm ke m gen sou chanèl la wi, men se ansanm a manmi. M pa yon sèl la m kwè m gen, m pa gen plizyè. Li mande m ni, m ap fè sa pou li, m ap dispoze yon jou kanmenm pou m fè ti vlog sa pou li, mes amours, pou m ka ba li l. Enben ok guys, mwen kontan. E tout moun ki te voye moun vin abòne avè m yo, m ap toujou di nou yon gran gran mèsi. Ke mwen renmen nou anpil. Trè byento tou, m panse n ap wè Pè Yoyo sou chanèl la tou, mes amours. E m di mèsi anpil a tout moun ki voye moun abòne avè m, ki toujou pataje videyo m yo. E avan tou, m bliye, m ap kite yon gran salitasyon pou Techno Plus. Tanpri timoun, pase abòne a chanèl Techno Plus la. Nenpòt sa k tonbe, li toujou fè konnen l. Nenpòt sa k tonbe de Ayiti, nenpòt bagay la, li pa menm sèlman Ayiti, nenpòt bagay la, li toujou fè nou konnen. E avan tou, m ap kite yon gran salitasyon pou moun Sendomeng mwen yo, pou moun Brezil, pou moun Chili ki abòne a chanèl mwen, pou moun Ayiti m yo tou, cheri m yo. Nou konnen m renmen nou anpil, paske e plis moun Ayiti ki sipòte chanèl la. M di nou mèsi anpil, nou konnen m renmen nou anpil. Avèk moun USA m yo tou, m p ap bliye nou, mes amours. M ap di nou mèsi anpil, anpil, paske nou pataje chanèl la pou mwen, nou sipòte m, nou pa lage m. M kwè konnen se efò m ap fè, chanèl la poko rive lwen, mes amours. E sèl sa m te vin di, m di mèsi, m di nou mèsi anpil, m di mèsi a tout moun ki sou chanèl mwen nèt. M kwè m gen 1030 moun k ap swiv mwen sou chanèl la. M di nou mèsi anpil, m di nou mèsi dèske nou toujou pataje videyo m yo. Nou toujou fè yon moun vin abòne a chanèl la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Love you guys, love you, love you, love you. Ok, mes amours, se la m ap lage videyo a. Pa bliye, abòne a chanèl, voye yon moun abòne a chanèl la, pataje l a yon fanmi, yon zanmi, yon kouzin, yon sè, yon frè, yon matant, yon tonton, yon marenn, yon parenn, mes amours. Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a, mes amours. N a wè back nan yon lòt videyo. Se Ashlyn Family ki te nan kay la ansanm avè nou. Bye! Love you guys.